Bonjou, bonswa tout moun. Kòm nou konnen deja, se Ayizan, pwomotè chanèl YouTube Agrikilti Farm Haiti a. Kisa m pral moutre nou jodi an la? Jodi an, jan anpil nan nou mande m ni an, m pral moutre nou kijan m kouve, nan langaj peyizan an, m kouve e ne kann yo pou yo ka grandi, pou mwen menm pou m ka transplante yo, pou m al plante yo jan m vle plante yo a. Sa se premye etap la. Premye etap mwen se sa, m fouye yon tou. Ok? M fouye yon tou, m byen ranje l. Ok, byen ranje l, byen swa. Ok? Kounye a la sa m pral fè, dezyèm etap lan, m pral chèche zèb sèch. M ap itilize e zèb sèch ke m genyen, tankou zèb ke m koupe, m genyen la, e zèb sèch e kann nan. Pou kann nan, m ap itilize ni vèt, ni sèch. Mwen menm, m se yon moun m renmen tout bagay mwen senp. Ou wè? E pa anyen konplike. Konsa, ou fè l tankou w t ap fè yon nich pou mete yon kote pou poul oswa nenpòt bèt ou renmen an, kana, kodenn, pentad, ponn. Sa a se dezyèm etap mwen. Twazyèm etap mwen, se sa a. Ok? M mete sa e zèb m te mete la ki pou pouri. Se yo ke m pral itilize. Epi m mete zèb sa, sa se twazyèm etap la. Epi, dènye etap mwen an, oswa ann di katriyèm etap la, paske ap gen yon lòt bagay pou m fè, m al chèche kann yo. Ok, nan kòm nou ka wè gen ladan yo ki gentan gen rasin. A, sa la, nan sa yo, yo ban m anpil espwa. Ok, men se ne an ki pral di w tout bagay la. Kounye a la, m mete yo la konsa. Ok, ou wè sa, li gen rasin, li gen ne. Li ban m anpil espwa. Epi sa a li menm, li gen rasin tou, li gen ne. Anpil espwa. M mete ne yo anlè. Tout kote m wè ne yo, m chèche yo. Ok, m mete yo anlè. M chèche ne. M wè rasin yo. Ok, m chèche ne yo. M mete yo anlè. M asire m ke tout ne yo, ok, anlè. Pou fasilite pou l pete san oken entèferans. M mete tout ne yo, m fè tout ne yo bay fas anlè. Tout kote m wè ne yo ka ye an, m fè yo bay fas anlè. Nou wè? Se sa m pa manke atè a la. M ap fè ne. M gon kann menm, m dedye a sa pou m fè ne. Gade. Epi fèy kann nan. Ok? Yep. Epi. Yep. M pran ti espas la, m mete sa. Yep. Kounye a lè m fin fè sa konsa, an m konte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Kounye a la sa m fè, m chèche nan pay la, m kouvri. M kouvri. Sa pa ase. Wè nou wè, li pa ase. M vini nan ti touf pay sa, m ale, m al jous pa anba nèt. Ay m bezwen sa k deja byen pouri. Ok? Byen pouri. M pran sa la. M kouvri. M kouvri. Ok? Genlè e sa k fè yo itilize tèm kouve a. Pase sa ban m enpresyon fò di se yon nich m fè. Se yon nich ze. Epi, mwen menm m se manman poul la. Oh non. M se kòk la, pase m konn wè kòk yo kouche sou yo tou. M ap kouve ze m. M vin pran dlo. Ok. epi m wouze. Ok. Kounya la, gon dènye ti esplikasyon m pral ban nou. Sa a te wouze an se dènye etap la. Nou sonje m te mete pay kann nan pa anba. Apre m fin mete pay kann nan, m mete zèb pouri an. M mete kann nan sou zèb pouri an epi m kouvri l ansanm avèk zèb pouri. Jan pay kann nan ye an, li di. Li kreye yon espas antre tè an ansanm avèk kann nan. Lè w wouze l lan, anlè an wouze, li fre, epi dlo an al repoze pa anba. Ok. La a se yon lòt frechè ankò. Pandan lannwit lan, l ap fè frèt. Pandan lajounen, l ap fè cho. Men, frechè sa ap konsève akoz de dlo an. E menm si l ta vin fè cho cho cho, kann nan p ap janm sèch, ap gon imidite ki kreye pa anba. L ap al pouse ne yo pou yo pete. E la a, n ap gen ti kann nan. Mwen menm, m toujou atann pou yo rive nan yon wotè anvan m retire yo m al replante yo. Pou kote m pral plante yo an pou m ka wè yo. Fò m ka, m renmen pou m ka mete menm nan tou ke m fouye an, pou l rive nan limit kote dwèt mwen ye, epi pou m mete l chita, e lè m fin mete tè sou li, pou m toujou ka wè tèt kann nan, pou m konnen se la m plante sa yo. Sa se teknik pa m. Pa bliye, m se antreprenè prefere w lan, pwomotè chanèl YouTube prefere w lan, ki se Ayikilti Farm Haiti. M montre w kijan pou w plante kann. Si w se yon agwonòm ou gade sa, m pa rete kwè m konn tout bagay. Jan m toujou di moun yo, m pa agwonòm. M se yon antreprenè ki pasyone de agrikilti ansanm avèk elvaj. Ki vle di, si w se yon agwonòm ou se yon teknisyen agrikòl, nenpòt konsèy ou ta vle ban mwen, m prè pou m pran l, pou m aplike l, pou m ka wè ki rezilta m ka jwenn ki diferan. E si konsèy ou an ki ban m pi bon rezilta a, se li ke m ap adapte. E lè ke m ap fè videyo pou m montre moun yo mon pi bon teknik, m p ap pran kredi w lan, m ap di se agwonòm entèl, teknisyen agrikòl entèl, oswa tèl moun ki ban m tèl ide e ke m eseye ki travay pou mwen. M renmen nou, pase yon bon jounen.